M ap salye tout zanmi m yo, Facebook, YouTube, kèlkeswa kote w ye, w ap gade mwen. M salye nou, m di nou kòman nou ye, how's everything? Ou konnen chak fwa ke m gen opòtinite ke m ap fè yon ti spò, m toujou fè yon ti koze avèk nou. Pandan 2, 3 minit. Jodi a nou pral pale briyèvman, trè kout, yon sijè ki enpòtan konsa tou. Li dekwa pa twò enpòtan pou ou, men li enpòtan sitou pou nou menm ki anndan legliz k ap viv. Kisa li ye? M fè yon remak mwen menm pèsonèlman, m pa konn si anpil moun fè remak sa. M wè ke sèjousi, anndan legliz espesyalman, pa gen anpil maryaj ki fèt. Lontan, lontan, m sonje te konn gen maryaj ki te fèt, sitou lè m te timoun m t ap leve, sitou ann Ayiti. Legliz yo te kòmsi se te yon benediksyon, te konn gen anpil maryaj. Men m wè kounye an, sèjousi, legliz yo gen anpil moun, pastè yo gen anpil moun nan legliz yo, men gen yon bagay ki manke, manke fèt, manke benediksyon sa ki pou flo anndan an. Moun yo pa marye sèjousi. Nou ka wè petèt kounye an, medam yo gen de twa timoun, yo gen timoun, yo gen timoun, men yo plis di yo single, ou plis wè yo pa gen yon gason avèk yo, ou plis wè mesye yo tou kounye an, yo fè chanm gason yo, ou medam yo fè chanm fi yo, yo pa marye. Epi pandan, tandike yo anndan legliz. Tandiske yo di yo konvèti, tandiske yo di ke y ap sèvi Bondye. Èske la a pa gen yon pwoblèm? Èske la a pa gen something wrong? Lè m pale de maryaj, m pa pale de gen moun ki renmen, ki fiyanse, ki gen plan pou yo marye, sa se yon lòt afè. Men m wè anpil legliz yo kounye, anpil moun kounye ki legliz, ki chita legliz a lontan, ki ap granmoun, men yo pa marye. Ki la depi lontan, yo pa marye, yo pa fè yon vi, yo pa chache yon vi. Èske se kòmsi se yon sòt de benediksyon ki manke? Something, I think something wrong somewhere. Se konsa m wè l, gon bagay, gon pwoblèm. Paske moun yo la vrèman, wè timoun yo avèk timoun, yo gen de twa timoun, yo gen de timoun, yo gen twa timoun, but yo pa marye. Sitou Ozetazini, kote w wè moun nan, yo pa vin legliz ki twonpe timoun. Men kiyès ki mari l? Kiyès ki madanm li? Èske sa a kounye an se pa nan yon peche ke moun ap viv? Èske sa a kounye an Bondye pran plezi ladan l nan somewhere? Daprè mwen menm, m ta panse ke si ou anndan legliz, si w ap sèvi Bondye, ou ta sipoze marye. Depi ou rive nan yon laj, nan yon tan, ou ta sipoze marye. Men, èske maryaj la sou kont ou? Sa depann de ou menm. Men, sa m remake kounye an, sa fè anpil moun yo pa marye kounye an, swa mesye yo gen pwoblèm pa yo, e medam yo gen pwoblèm pa yo sou kote. Premyèman, pwoblèm mesye yo, se ke mesye yo kounye a pa vle pran responsablite kounye a. Yo pè koze, yo pa al koze kounye a. Mesye yo kounye yo plis fè chanm gason yo, yo plis pa pran responsablite yo kounye a. Nèg yo pè travay, nèg yo pè pran responsablite yon fi, nèg yo pè bagay sa yo. M plis kwè se sou youn pou sa yo. Epi moun yo kounye a tou, yo manke konsakre vi yo tou. Yo manke sèvi Bondye jan pou yo ta sèvi l la. Sitou Ozetazini. Moun yo lage. Medam yo tou. Anpil medam yo kounye a yo pa kenbe prestij yo, yo pa fè respè yo tou laplipa ladan yo. Yo pa kenbe kò yo. Something wrong somewhere. Paske si ou anndan legliz, mwen menm mwen te kwè se konsa m ta wè l. Si w se yon jèn, w ap leve legliz, ou fèt nan legliz, ou ta sipoze chache yon moun pou marye, ou ta sipoze fè yon vi, ou pa ka viv dan le plasaj. M panse konsa. Paske kounye sa nou wè kounye nan legliz yo wè tout moun di y ap sèvi Bondye, tout moun di yo nan legliz, tout moun yo renmen Bondye. Men èske kondisyon ke w vle viv la, èske li bon devan Bondye? Sa m ap mande. Èske ou panse ke Bondye dakò pandan ke ou menm ou nan legliz, ou fè vi w gen timoun, ou fè vi w ap bagay, men èske timoun sa yo, m ka konprann ou ka fè timoun nan, pa egzanp, dans le péché, m te kapab di sa, paske depi ou fè timoun nan, ou pa marye, ou fèt dans le péché. Pwen ba, pa gen manti nan sa. Kèlkeswa depi ou fè yon timoun, ou pa marye, ou pa avèk yon moun, ou pa ka ni fè mal a timoun nan anyen, but ou fèt fè pitit pitit ou. But, according to the Bible, ou fèt dans le péché. Sa m konn, e sa m rete kwè. Paske ou sipoze marye. Otomatikman w ap viv avèk yon gason oubyen w ap viv avèk yon fi. Depi ou pa marye, depi se nan legliz ou ye, w ap sèvi Bondye, ou nan peche wi. Sa pa gen pwen pa. Ou ta dwe panse avèk sa. Se pa legliz la li menm, se pa annik vini legliz, epi ap chante louwe, epi priye, epi ou panse ke w bon. Enben labib la pa bezwen labib. Bondye pa t bezwen pou mennen yon vi sanktifye, sanktifye a sa li la li menm. Se konsa mwen te kwè. So, sètadi ke ou sipoze ranje lavi w nan sans. Bon, gen kèk moun ki ka pa renmen bagay sa yo, paske se de pawòl ki verite yo ye. Men, fò di l. Legliz la li menm, se pa afè de ke jan, kounye a, sa m kapab wè, mwen, mwen prèske pran legliz la kòm yon plas kote yo vin pran plezi yo. Si m te kapab di koukou se yon disko, koukou se yon kote moun yo, lè yo just pa gen afè, yo pase yon pastan. Se just konsa. Men yo pa panse avèk lavi yo, yo pa panse avèk ranje lavi yo vrèman, yo pa panse avèk vi pou yo viv la vre. Tout moun di yo renmen Bondye. Men tout moun di ke yo vle viv pou Bondye. Men èske ou fè sa Bondye vle a? Èske ou ranje lavi w? Èske m te kapab di ke ou pran sans sa Bib di a? La Bib di pou fè a? This is my question to you today. Men pa janm twò ta, ou ka toujou ranje lavi w. Depi ou vle fè sa ki bon, ou gen volonte, you can still do it. Paske sèvi Bondye a, menm si sa mwen te m kwè, jan m wè, se jan m ap kwè Bib, se jan ke m li lavi, Labib, se jan Bondye vle lavi ki li sanktifye a. E se jan ke w ap viv lavi w la la, e se konsa, sa w fè yon kalkil, w ap fè yon bon retou bak nan ou menm. E se konsa ke Bondye vle ke lavi w viv, ou viv lavi w. E se konsa li ye. Tout nèg santi yo bon, nèg la viv, nèg la pa marye, nèg la pa bagay, men pandan se tan li plase, li gen kon pakèt, li gen timoun tout kote, li pa peye kè fi a, li pa bagay, li pa pran responsablite. Vwala le mo, nèg yo pa pran responsablite sèjousi. Men tandis ke ou di, ou se bon, ou renmen Bondye, ou sèvi Bondye, ou gen yon gwo bib nan men w. Monchè, just pa twonpe tèt ou. Fi a tou, kounye yo fè sa yo vle. Men yo nan kouraj, yo nan kè, ou wè tout kounye moun yo nan tout bagay. Men èske moun sa yo vrèman, èske vrèman Bondye rekonèt yo? Se sa m te ka mande. Ou pa ta sipoze nan travay Bondye, ap manyen tout bagay Bondye. W ap sèvi Bondye, ou anlè, ou nan chè, ou nan tout bagay, sou chè la, w ap sèvi ou se tout bagay ou ye, e tandis ke vi ou pa kòrèk. Si pa egzanp, ou pa marye, ou fè espò, ou pa nan anyen, epi w ap viv Bondye, w ap viv pou Bondye, w ap viv lavi w, that's good. Men si w konnen ke w nan tout afè w, tandis ke ou ka ranje lavi w, ou ka fè kèk bagay ou pa vle fè l, se movèz fwa ki nan ou menm, la a konnen se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm something. Se yon pwoblèm somewhere. Èske ou deside pou viv pou Bondye jan w ap viv la oubyen se konsa ou just panse ke li ye? Moun yo panse konnen ke yo kapab sèvi Bondye nenpòt ki jan. Sèvi Bondye a, li parèt easy, li parèt fasil, men li pa fasil jan w panse a. Paske Labib la, li gen règ pa l, li gen woul pa l. Menm jan w wè tout peyi gen lwa li, gen bagay, men Bib la gen lwa pa l tou sou li fè Bondye. Li gen yon jan pou konpòte, li gen yon jan pou ranje lavi w. Tout moun panse ke yo renmen Bondye, tout moun panse ke yo di yo se nan Bondye. Men èske Labib la li menm li pa gen yon lwa? Èske Labib la li menm li pa gen yon jan ke li vle pou w viv? This is my question. It's up to you now. Sa depan de ou menm. Èske ou vle fè tout sa w vle? Paske pandan se tan ke w di renmen Bondye, men ou pa ka fè sa w vle. Si w vle sèvi Bondye, nan sèvi Bondye a pa gen sa ou fè sa ke w vle. Non. Si w konnen ou vle fè sa ke w vle, sa se ou ki konnen. Men Bib la li menm ou pa ka, li di ou pa ka viv jan w vle. Pou yon pakèt moun yo panse ke dèske Bondye li menm, li pa sou tè a, oubyen nan sans li pa, yo pa wè l fizikman. Epi yo pran Bondye a kòm yon ti tonton, kòm yon, a Bondye, Bondye li, li gen pitit la, la gen tan bagay. Non. Pafwa Bondye ap ba w gade fent ou. Men li pran nòt. So, poukisa moun yo pa vle marye? Anpil moun ki pa vle marye. Gen moun se yo pa vle marye. Gen nèg ki santi yo konfòtab nan sa y ap fè a. Gen medam ki santi yo konfòtab. Sa m ta swete pou ou. Si w ap viv nan yon vi konsa, avèk yon konsyans ou, kote ou konnen konsyans ou vrèman, ou konnen espri w fè, oubyen ou konnen ke ou pa gen volonte pou ou ranje vi w, w ap jwe avèk vi la, w ap jwe avèk bagay serye. An yon mo, sèvi Bondye a, pa panse ke l easy, jan w panse l la. Ou bezwen konfòte w. Ou bezwen konpòte w yon fason si w vle viv pou Bondye. Pa panse ke w ka fè sa w vle, men se ke w ap sèvi Bondye. Non. Pa mache konsa. Pa fè mache konsa. Pou sa, mesye pa vle marye. Mesye, yo se ka fè etid. Gen anpil mesye ki di. Gen anpil nèg tou ki pa vle travay. Gen anpil nèg tou ki pa vle pran responsablite yo. Bon, Pou sa medam yo pa vle marye. Gen anpil medam tou ki pa kite Bondye chwazi pou yo. Yo just al pran nenpòt mesye, epi yo fè yon timoun avè l, epi yo pa marye avèk li, paske se sa yo te vle, kè yo vle l. Epi ou wè kounye a, vi yo vin pase. Epi gen medam yo tou ki pa konpòte yo, ki panse ke nenpòt ki jan yo ye bon. Nèg yo pè fi yo, fi yo pè mesye yo. Se kon pwoblèm nan sa. Nou bezwen plis konsakre. Nou bezwen plis priye. Gen anpil bagay m te kapab di sou sa, but m ap just kanpe pou moman an. Next time, n a vin pale de plis. M kontinye fè ti spò m t ap fè a. So guys, nou bezwen sèlman, sitou moun ki nan legliz yo, konpòte nou, ranje lavi nou. Paske se anndan legliz pou gon fason pou viv, pou gon fason ke lavi w sipoze ye. Se pi bon konsèy la w aprann. But God, m konnen an, li pa mache jan w panse a. Thank you guys. Si w te renmen paj la, just like it, share it, and subscribe. Thank you. God bless you. See you, take care. Bye bye. Se te Harry. Take care.